Lanmou m si bèl, yeah. Lanmou m si bèl, yeah. Gad on lanmou m twouve, yeah. Kenlove pa di sa, yeah. Kado G pa di sa, yeah. Test One Music li ye, yeah. Lanmou pa m si bèl, mwen gen yon bon moun nan menm li pa janm fatige pou mwen, li ban mwen love mwen san rete. Lanmou pa w ka bèl, lè w gen yon bon moun nan men w, fò w konn kijan pou ba li love, senserite pou l pa ale. Lanmou pa m si bèl, mwen gen yon bon moun nan menm li pa janm fatige pou mwen, li ban mwen love mwen san rete. Lanmou pa w ka bèl, lè w gen yon bon moun nan men w, fò w konn kijan pou ba li love, senserite pou l pa ale. Lanmou pa m si bèl, wo, wo, wo. Lanmou pa w ka bèl, wo, wo, wo. Lanmou pa m si bèl, wo, wo, wo. Lanmou pa w ka bèl. Poukisa l dwe mouri la? Ou kwè kèk kòmandan ki tchwe l la wi? Hee, pa gen pwoblèm. Poukisa l dwe tchwe l la? Li ka wè m sove, li panse Kadji ka trèt li pou l ka tchwe l. Humm, Bondye fè m gentan sove, li pap jwenn mwen ankò. Bon, tanke m ta avanse, m ta pito ale pi lwen. Amen. Jan m wè bagay sa ye a la, genlè m pap ka rete chita nèt non. Banm met kò m deyò pou m ka wè, pou m ka tande plis papa. Sista, ou pa wè mennaj mwen? Ti gason ki lèd la wi. Kote m te moun zam ankò, Darline? Oh, lòt fwa ti gason renmen rale zam sou mwen. Kisa? Wi. Ou seryez? Kòman se m serye? Ou panse m ka jwe avèk ou? Non, fò m konnen ou pa renmen ti gason ankò. Di sa w vle sou li. Kòman sa rale zam sou ou? Fò m di manman sa wi, kareman. Hey, men vit la vin rete kè m la wi. M tou gen pwoblèm. Ou serye? M pa janm kwè non. Kòman ti m sò? Ou panse m ka fè yon manti konsa sou jenòm lan? Oh. Èske ou serye? Kòman sa? M pa konprann. Ki plan w gen pou mwen? Bon, m p ap sòti konsa non. Kote m va leve m ap. Wè m te di ti gason kanpe ak bagay sa, l te fè ti dimanch, m te di non. Ou genlè menm moun menm pral ti dimanch. Fò n di manman sa wi. Ki bò li wè w pral di? Jou ke m pa konnen, m ta wè youn nan yo ankò vin sou mwen, al fè m esplikasyon, di wi, m pran sèl la, m kidnape sèl la, se sa yo. Tonnè kraze m, mwen, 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 mwen. Jodi a m manke mouri. Jodi a se Bondye ki sove m. Ou wè sa m di w la wi menn, w ap fè yon vye kont. Epi ak kiyès m pral konte ankò? Oh, se avè peyi a menn. E a pou dat m bay pè 15. Se a pou dat m bay pè 15. Yon kòb pou l ranpli yon misyon mwen. Se pou l tire kaka mwen. Misye pa janm fè anyen menn. Ou wè sa m di w la. Epi sa k pi dwòl la ankò, men kounye a avè misye m al fè yon kont. Ou wè m manke mouri. Nèg la gen zam. Zam nan men l, li di nenpòt nèg li jwenn sou wout li, l ap tire l mesye. Kounya la, wè m degaje m la vle di ba yo, o cho nan men m la, se pè 15 pou m ta jwenn pou m aranje a misye. Sof la, si m pa jwenn a pè 15 la pou m aranje a misye la, lavi m an danje la menm. Wè sa m di w la, epi granm maten ankò a kiyès m al kontre avè misye menm. Ou wè sa m di w la, si m te ka kontre yon lòt nèg, avè misye menm m al kontre. Nèg sa, m pa t janm panse sa pou peyi a non, men misye bon kriminèl la. Alye monchè, te mal gade mwen kòman m ka jere sa. E nou gen pou n sòti, li pa chache ki rara, bagay sa yo. E moman m te pase avè l la, m tèlman ap panse menn. Ou konn tande panse? Bagay sa ban m pwoblèm, tèt fè mal, bagay sa yo. M pran konprime, tèt fè mal la la toujou. Men ta sanble fò m ta chache wè madanm mwen menm. M genlè ap vire la. Pou m al chache wè bebe a menm. Ou konprann? Bon, ban m fè yon vire, m al lakay li ala mwen. Se m gen lontan m ap chache l. Oh. Bonswa, freo. Bonswa. Kòman ou ye? Sa ke menm, sa ke ye? Sa w fè bò la? Mwen la, wi. So, epi tou, se Lakawa mwen ta pale avè l. Epi pandan w chita? Non, epi tou, so, mwen, se bagay sa e te konsantre m. Sa l ye la? Ah, so, ou mèt poze, m ap kontann. Ebyen, kòm se lakay nou ta prale, ann tou ale, paske nou p ap mache ta. Mwen cheri, kòman So, nimewo m pou m bezwen. Ebyen, Bonswa cheri. Bonswa bebe, kòman ou ye la? Mwen byen. Se dat m ap chèche w la, m ap lakay ou wi. M pa t la non cheri, m te sòti. Se inè m vin lakay ou. Waw. Men m ap byen panse a sista w wi. L ap vini, l ap vini? Li tèlman lwen. M pa vle pou l panse m ap ba l manti non, paske li fè m anpil pwomès. L ap vini. Vrèman? Ann fè ti chita pou n pale bebe. Waw. M ap chèche bebe a men. Bosman, sa k pase menm? Sa w konnen k pase menm, sa vle di, gon bagay ki vin rive nèg pa gen tan. Ou konnen, si w pa gen tan, w ap travay, ou konnen dè mouvman pou w ap fè, sa vin rann mwen konble nan aktivite m. Ah, bon m ba w istwa patnè a nou, papa. Sa vin la nan mòn nan. M te tire misye, papa. Yeah, fò m jwenn kòb la. Paske lòt demwazèl la la, m al rechèche li, m pa ka jwenn li. Paske la pa baz mwen. Non, men menm mwen tou, m konnen, non, non, depi ke w fin di m bon, m pa konnen la pa baz ou, sa k fè m fè yon fason m vin byen rapid. Yeah, si m pa rele w nan telefòn, ou pa t ap jwenn mwen la. Non, m pa t ap jwenn mwen. Sa w konnen k pase menm, ki rive m avè w? Lòt sè demwazèl ou di m se li menm ou te pran pito a. Avwen an menn, ti manzè wè menn, ti manzè vin fè desepsyon di wi m pran sèl la, m kidnape l, o wi kanmenm se avè l m genyen. Sa w fè, ou pa pete tèt li? Ou te dwe bay manzè bal monchè. Sa w konnen m fè? M kite manzè fin pale, fin fè règ detay li. Ou konnen mwen, ti chouchou, m pa janm pa mache ak sa. Yo, wè, pou kèk rezon, ou konnen moman an la gen tèl, gen lapolis nan lari a. M kite l lakay mwen. Poze m, wè m kite manzè fin pale, Radote, rale ti chouchou. Li sote. Gade ti chouchou. Wi cheri, ou di w al lakay papa w. M pa t la, m te sòti. Ou te sòti, men ki kote w t ale? On bagay m t al chèche. Sa w t al fè? Ou mèt di m sa w t al fè cheri. Ou konnen mwen menm. Cheri, èske m konn ba w manti deja? Ou pa ban m manti, men fò w di m kote w t ale. On bagay m t al achte. Ok, yon medikaman? M te ka manje, non. An poudebwè? Wi. Ebyen, kout. Ebyen, kòman bagay yo ye la, papa? Peyi a pyeje, sa vle di, ou konnen nou pa gen anyen sou nou. M ap antre lakay mwen, ou menm, antre lakay ou lè fini. Sa k tonbe yo, m ap di w. Ah, mwen, mwen konnen mwen menm m pa chalè mwen, m pako ka antre lakay mwen. Non, fò antre. Ou konnen fò m ak bwè ti gwòg mwen, jodi a e wikenn li ye. Non, wikenn li ye, ah, wi. Mwen, ou konnen baz mwen e nan ti biznis la li ye la. Ou konnen mwen lakay mwen, sitou gen frijidè, tout bagay mwen nèt m bwè mwen. Ebyen ale non, n ap pale papa. Ok, kenbe la mesye. Tout gason nan mete m kanpe la, li genlè ap mennen m kèk kote la. Se mete m kanpe li pa janm vini non. Bon, konnen nan fòm, papa. Epi dat mete m kanpe la, ou pa t ap vin ankò? Monchè, se pa lòt bagay ki fè m pa t vini an. Bon, se moun nan t ap eseye, se pè ke se t ap eseye rele. E la m pa t janm ka vin isi. E ou genlè manke ki respè mwen. Pa banm respè. Papa, a sa m ape di a la, se a pou di respè m pa gen pou w non. So, se yon pwoblèm ki poze m gentan di w sa ki sa k poze a deja. Ok, an palan, kisa ou pa jwenn misye? Non, o, m pa ba w manti la, depi talè a m ap rele misye la m pa ka jwenn li non. E epi tou m gon bagay m di w. Gon gwo bagay ki rive m avan yè la. Kisa ki rive la ankò? Franchman, avèk se yon frè sè. So, pandan m ap mache, e tankou nan forè anba, kiyès m al kontre peyi a? Ou wè mwen peyi a, peyi a di. Ay, kouzen m k ap rele m la wi. Ya, alo kouzen mwen. Ya, ou konnen nèg anfòm wi menn, kijan bagay yo ye menm? Ah, tèt chaje menn, yo, e sa m toujou ap di w bagay kouzen menm, m toujou ap di w menn afè bagay madan zanmi, bagay sa w ap koze avèk madan zanmi kouzen, yo, m toujou di w bagay sa yo fòk ou fè anpil atansyon avèk yo menn. Vrèman menn, sè a vin fè w eksplikasyon menn. Jan m di w, manzè vin fè m desepsyon menn, sa se yon bagay tèt chaje wi menn. Ya, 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 ya. Pa enkyete w. Non, tout bagay sa yo nèt, ou konnen. M ap jere tout. Kouzen yo, kouzen yo, bagay sa yo menm fòk ou fè atansyon avèk yo paske ba yo ka chavire nanm ou kouzen, wè m di w la ba yo ka chavire nanm ou menn. Yo, fè prekosyon menn, paske bagay koz avèk madan zanmi bagay sa yo gen gwo danje ladan yo kouzen. Ya, e sa m te toujou di w menn yo, fè anpil atansyon kouzen. Ay, dakò pa gen pwoblèm kouzen yo, jere tout bagay nèt jan m di w la menn. Fè anpil prekosyon epi bagay koz avèk madan zanmi sa yo kouzen yo poze ladann paske bagay sa yo gen gwo danje ladan yo menn. Ya dakò pa gen pwoblèm. Ya, a. Li lap tire l. Wè sa m di w la e franchi m franchi lòt kote. Ou kouri? Oh fò m kouri papa bon jan pa konn nan jwèt a moun non. Ou pa bon kot papa w. Mwen menm wè sa m di w la papa wè sèt fwa si sa gèlè cho cho nèt. Si wè li jan map panse ba yo la se pa mwen menm ki fè aksyon an, swa map tcheke yon lòt nèg fòm fè bagay la kanmenm sinon la jan peyi a fè a misye ka tirem wi. E lè wap soti vit men fò mete zam sou ou pa soti konsa tande papa w gen zam lakay fò w soti a zam. A enben so bon pat janm metem okouran de sa papa. E map baw zam la mache pou lè w kwaze a misye pou w ka fann tèt li. Bon w konnen timoun m ye gen de kèk bagay si pa banm aksè avèw m paka fè w. Enben ann mache pou pi devan non. Enben ann ale non.